Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki pran le swen pou gade videyo nou yo e ki kite yon like, ki toujou kòmante. Nou toujou pran le swen pou nou reponn ou tou malgre nou pa ka satisfè tout moun avèk repons yo, men nou toujou fè efò posib pou nou reponn ou. Jodi a nou pote yon nouvèl pou ou sou Sisconar. Sisconar, ki wòl li e poukisa l la? Nou konnen anpil Ayisyen ki te rantre Brezil san so, ebyen jodi a nou vini avèk bòn nouvèl e movèz nouvèl osi. Ou menm ki ta renmen konnen sa k genyen nou envite w rete nan videyo a. E pa bliye, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo yo ke nou pataje yo, epi kite yon like pou kapab ankouraje nou sou travay n ap fè a. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! San manti, nan Amerik lan la, Brezil se yonn nan peyi ki fasilite Ayisyen oubyen imigran dokiman pi fasil. E sistèm natiralizasyon an se yonn nan peyi ki pa pran yon goud pou natiralize. Men, sè dènye tan, imigran ayisyen yo sòti nan nòm konvansyonèl lalwa Brezil. Pa egzanp, yonn nan ka nan Brezil ke nou rankontre pi souvan, se ke pou kowonaviris lan Brezil te fèmen fwontyè li. Malgre li te fèmen fwontyè li, ebyen, Ayisyen yo itilize lòt plan pou yo antre. Bagay la vin pran yon lòt eta. Sisconar, ki se yon sit, poukisa li la, e m ap eksplike w. Sisconar se yon sit ou menm ki te rantre nan Brezil pa refijye, ou kapab ranpli sit Sisconar lan pou fè demand refijye avèk so sou paspò w, ok. Mwen vle pou tande byen, fòk ou gen so sou paspò lè w fin ranpli sit la epi pou polis federal ba w yon jou pou yo fè pwotokòl pou ou si w pa t vini sou viza. Ebyen, gen anpil Ayisyen ki rantre Brezil. Genyen depi nan rantre a, polis gentan kenbe yo, polis federal pran yo, yo pimpe yo tounen. Mwen byen kwè ou ka aprann te gen 27 imigran, 26 Ayisyen avèk yon Kiben ki te bay yon total 27 imigran ki te depòte deja. E ou menm ki Brezil aktyèlman la, ou te rantre, yo pat gentan pran w sou fwontyè la, ou antre epi kounya la w al ranpli sit Sisconar lan pou w jwenn papye san so. Ou sou yon liy w ap kouri yon gwo danje, pa ale nan polis federal silvouplè, paske mwen konnen sa ap vrèman di pou gentan Brezil, limyè 24 sou 24, pou manje alèz, pa gen bal, pa gen manifestasyon, epi toudenkou pou polis federal ta pran w, pou yo mete w nan avyon pou yo depòte w, sa t ap vrèman di. Se poutèt sa, mwen fè videyo sa. Menm lè ou te gentan jwenn avèk manm asosyasyon ayisyen yo, yo te fè ranpli pou ou sou sit Sisconar lan, oubyen ou menm ki t al nan asistans sosyal, yo te ranpli pou ou, yo te gentan ba w yon nimewo kontwòl, pa prezante nan polis federal lokal yo san so. Lòt konsèy m ap pote pou ou ankò, ou menm ki gen moun san so lakay ou, men konsèy, pa fè bri pou vwazin pa denonse. Si vwazin yo denonse yon boletim de ocorrência, sa vle di yo fè yon denons pou lapolis vini, sa l ap fè? Yon bagay ki vrèman ra, lapolis pa tcheke Ayisyen pou dokiman, men depi gon denons l ap oblije tcheke CPF tout moun. Moun yo kwaze san dokiman, san pwotokòl la, li vrèman ilegal nan peyi a, y ap depòte l. Moun sa, tout tan li kapab rete anndan lakay li, e pa pou l ret kache non, tout tan li kapab rete anndan lakay li, l ap pi bon. Si gen yon ka aksidan nan lari, moun sa te enplike, swa te nan yon machin, li fwape, yo rele polis, premye sa, premye bagay polis ap fè se tcheke machin nan epi tcheke dokiman tout moun. Si yo kwaze moun sa san dokiman ankò, y ap pimpe l paske li ilegal sou teritwa. Tout kote ki kapab fè yon rankont de ou menm avèk lapolis lan, evite lyen sa yo paske polis federal pa nan jwèt. Wi, yo respekte nou men yo dekouvri Ayisyen li menm pa respekte pwòp tèt pa l. Paske si peyi a fèmen fwontyè l, ou pa t gen nil dwa pou w antre. Si w antre, ou antre ilegalman, ou oblije gen yon konpòtman pou adapte w avèk ilegalite a w ap viv nan peyi a. Mwen te nan polis federal. Mwen pran bòn enfòmasyon sou dosye natiralizasyon yo. E mwen genyen yo. Yo pale yon seri de lang, lang pòtigè avanse, se yon seri de lang ou pa jwenn nan lari. Se poutèt sa m pran le swen, ou menm k ap gade videyo sa, m ap tradui yo nan lòt videyo paske se pa de natiralizasyon. Mwen se yon manm asosyasyon nan vil kote m ap viv la. Sètadi, kenpòt dekrè ki sòti, se yon obligasyon pou m konnen l, e li sòti nan yon lang ki tèlman difisil, yon pòtigè avanse, pou m tradui l nan pòtigè ki pi kouran, sa vle di pòtigè ou plis tande nan lari an. Mwen pran angajman m pou m enfòme, epi ou menm pou m fòme w. Ou menm, ou gen devwa pou aplike sa m di w lan. Li pa obligasyon, men si w pa ta renmen tonbe anba sanksyon lajistis, ou oblije admèt avè yo. Mwen pap ni fè efè psikolojik sou ou, men se yon tris reyalite paske mwen menm tou lè m te vini, byen malerezman se sou viza m te vini, polis federal nan èpòt yo te ban m so ki te pèmèt mwen t al fè e ki te pèmèt mwen al depoze pou rezidans nan polis federal lokal, sa vle di nan centre ville yo. Men si polis federal pa ba ou so rantre ou pa ka ale. Gen yon lòt altènativ, ou konnen nou menm Ayisyen nou pap dòmi. Ou kapab ale sou yon fwontyè. Pifò fwontyè yo fèmen sou sistèm, men genyen fwontyè ki gen relasyon komèsyal avèk lòt peyi. E ou konnen Brezil sansib pou kòb li anpil. Sa se yonn nan altènativ ou kapab al dèyè so a sou fwontyè sa yo an atestan ke ou sot achte. Mwen te bay 2 fwontyè deja m ap oblije repete yo, men se pa yon repetisyon m ta vle fè pou ou menm ki pral vin gade videyo a. Gen yon vil ki rele Dionysio. Fwontyè lan li se ant Ajantin epi Brezil. Si ou ale jiska fwontyè sa la, ou kapab jwenn ni so sòti, ni so rantre ok sa se yon altènativ pou w jwenn so a, apre sa wap ka ranpli sit Siscona lan, lè w al nan polis federal premye pyès yo mande w se paspò ki se yon idantite de vwayaj epi yap wè ke w gen so ou antre nan peyi a. Lòt fwontyè ankò se rele Guaira, Guaira se sou Paragway avèk Brezil. Paragway avèk Paragwe oubyen Paragway avèk Brezil gen yon fòt relasyon komèsyal. Ebyen, anpil Ayisyen konn al achte Paragway vin vann Brezil, sa se yon komès yo fè ki ilegal. Men malerezman, yo toujou fè l. Ebyen, gen yon lòt debouche de fwontyè Guaira de Paragway avèk Brezil ki gen polis federal ki toujou ap fè tchèk sou machandiz yo, ou menm tou ou gen dwa al pran chans ou la pou kapab gen so a. Mwen pran enfòmasyon sa yo m pote pou ou e m swete ke ou menm tou w ap konsome yo epi si w vle amelyore kondisyon de vi w, wa aplike yo. Mwen se DG Francisco, mwen pran angajman m pou m travay pou Ayisyen ki nan Brezil ki se yonn nan peyi ki k ap fòme yon bèl majorite kominote ayisyèn nan Brezil, se poutèt sa m deside travay. Kanal nou an bay enfòmasyon epi edikasyon pou nou kapab amelyore kondisyon de vi Ayisyen ki nan Brezil. Beleza, lwa Brezil yo rijid, se poutèt sa yo respekte w, ou menm tou fòk ou respekte tèt ou. Fè atansyon pou pa tonbe anba sanksyon lalwa brezilyèn nan paske yo vrèman rijid. Mwen remèsye w ou menm ki t ap gade videyo sa e m swete ke ou gen yon misyon pou pataje l avèk zanmi w, pou lage l nan gwoup Facebook yo pou sove konpatriyòt nou yo ki vin chèche lavi Brezil. Pa bliye, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou w ka jwenn lòt videyo enpòtan konsa, epi kite yon like pou toujou ankouraje nou. Kòmante, n ap pran le swen pou nou reponn tout kòmantè yo osito ke nou posib. Mwen te kontan avèk ou, a la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Tchao!